Hello, hello, hello guys, kòman nou ye mes amours? Se Ketou ki rantre lakay ou jodi a pou yon dezyèm ribrik sur la santé. Jodi a nou vin pale w si w ke ou ta rankontre yon moun an ka dijans swa ki blese, kòman w kapab ede moun sa pou li pa pèdi twòp san. Se sa nou vini pale w jodi a nan dezyèm ribrik nou. Kòman ou kapab ede yon moun si ke ou ta rankontre moun sa a sou chimen w, swa ki blese, swa nan ka aksidan kèlkonk, nou pa pral di w nan ka daksidan. Premye bagay ke ou menm w ap genyen pou fè nan ka dijans sa pou pote moun sa sekou, si ke ou ta rankontre yon moun sou wout ou ki blese, E premye bagay w ap gen pou fè, si se pa nan ka aksidan, e menm lè e ta nan ka aksidan, ou pa dwe rantre sou moun sa a pli vit san ke ou pa konnen ki koz. Petèt ou ka konnen se yon ka aksidan, ou ka wè se yon ka aksidan pou jan moun nan pral blese a, poutan li gen dwa pa yon ka aksidan, swa ke moun nan te gen dwa ap goumen avèk yon moun, moun nan arive blese, li arive viktim devan moun sa. Men ou menm ou pa konnen ki koz, swa tou se gen dwa se lapolis, moun sa a te annafè tou, li te annafè ak lapolis, lapolis tire sou li, lapolis ap chèche l, li pa jwenn moun sa, men ou menm ou pa konnen si moun sa se ak lapolis swa li annafè ou Puiske ou resevwa fòmasyon pou w ede moun sa, ou nik apwoche sou moun sa. De la ou ka pral ede moun sa, e konsa ou menm tou kapab viktim tèt pa w. Paske, on lè m sonje ke m t al nan lopital jeneral, kote ke te gen yon malad ki te kouche, men kabann nan te sot tonbe ansanm avèk li. Kè m te tèlman touche m, m te vle kòmsi pou m te ede moun sa. De la pandan ke mwen menm m pral ede moun sa, m gade pou m wè, mwen wè polis yo ki ap apwoche, se ak polis moun sa te annafè, de la mwen menm mwen manke viktim san rann kont. Se sa fè jodi an, mwen vin di w, mwen vini kòmsi ansenye w jodi an pou kòmsi lè w kontre avèk yon moun swa ki nan difikilte nan jan de ka sa yo pou w pa apwoche sou moun sa san ke ou pa konn koz lan premyèman. Dezyèmman, depi w fin jwenn koz ki fè moun nan blese, dezyèmman pou w apwoche sou moun sa, si moun sa se blese li blese, ou pa dwe apwoche sou moun sa avèk men w san ke ou pa itilize yon bagay ki pou pwoteje men w, deja ou konnen gen maladi ki kontamine, gen moun nan ki ka blese, li ka gen yon maladi li ka pataje ansanm avèk ou, de la ou pral chache sove moun sa, epi ou menm ou mete vi pa w an je, ou vin mete vi pa w an je, swa moun nan gen dwa gen yon maladi kòm kòman sida, ou gen dwa kòmsi si ou te gen yon ti blese nan men w, paske kontak san avèk san, ou kapab pran maladi sa. Gen lòt maladi ankò ou kapab kontamine avèk san, san moun sa, si la rive kontre avèk san pa w. E dezyèm bagay w ap gen pou fè, w ap bezwen itilize si an ka dijans, paske se ka dijans li ye, ou pa genyen sachè, ou pa gen sa, ou pa genyen gan pou itilize, w ap itilize yon sachè, w ap fouye nan men w, ou mare sachè a, apre w ap kapab apwoche sou moun sa, w ap kapab apwoche sou moun sa. E gen moun ki konn tèlman ap bay san, san konn vrèman egzajere, e pou w kanpe san sa, pou w amelyore san sa ki ap vide avèk vitès lan, w ap bezwen gen yon moso twal. W ap bezwen gen yon moso twal antan an ka dijans si w pa genyen sa yo rele twal gaz lan pou w itilize pou mete sou malad lan epi pou ta gen adezif pou ta pase sou li paske se nan ka dijans n ap pale, w ap bezwen yon moso twal, w ap mare kote moun nan blese an, w ap mare l yon ti jan sere pou san li menm kapab e diminye pou moun nan pa pèdi twòp san. Paske lè yon malad pèdi twòp san, li ka arive pèdi vi l, paske li pèdi twòp san lè w rive lopital, gen lopital spesyalman n ap pale lopital de Ayiti, gen dwa pa gen san pou moun sa li menm li kapab resevwa imedyatman l ta rive lopital la, men si ou ka dijans ou fè sa pou moun nan, l ap sove lavi moun sa, li p ap kapab, e san sa yo ki t ap vide a, l ap vini diminye. E nan blese yo, konn genyen kò etranje ki rantre nan kò moun nan, piske ou resevwa sa yo rele fòmasyon de sekouris, e lòske ou kapab wè kò etranje a, ou pa gen pou retire kò etranje sa. Ou pa gen pou retire l paske ou pa spesyalize nan domèn pou retire ankenn anyen nan po moun sa. Sof ke sa ke w ap gen pou fè, e w ap genyen pou ou ekri gen yon kò etranje ki nan malad sa. Lè nou pale de kò etranje, se sa ki pa fè rapò avèk kò moun nan, se sa ki pa fè rapò avèk vyann. Lòske moun nan blese, ou kapab wè gen yon kò etranje, lè n pale de kò etranje, swa yon grenn bwa, yon bwa ka rantre, yon ka rantre nan vyann moun nan, oubyen yon wòch ka rantre nan kò moun nan, se sa nou rele kò etranje. De la, n ap kanpe la sou ribrik jodi an, e nou pa konnen si ke ou menm ou gen yon kesyon, si ou gen yon kesyon pou poze nou, w ap kapab kite kesyon yo anba kòmantè a, e si ou ta renmen nou kontinye avèk travay sa, n ap mande ou va kite yon kòmantè pou nou, e sa ke ou ta renmen nou pote swivi nan ribrik k ap genyen an, e ou kapab kite l pou nou anba kòmantè a. Pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne, pataje, kòmante, like pou kapab fè travay sa avanse. E se te zanmi w ki te ansanm avèk ou pou ribrik kòman w kapab ede yon moun ki blese nan ka dijans, kòman w ka ede moun sa pou li pa pèdi twòp san. Se la n ap kite w, a la pwochèn e n ap tann ou nan yon lòt videyo. Tchaw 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 tchaw.